lave veso l pral soti. Gad de grimas mesye. Pase konnen gason ye la ou konnen w pa ka fè. Apre sa, demen si Dye vle lè w pran yon fanm, fanm nan ap ba w manje kaka, lè sa ou lè sa wa di si manman w te moutre w ou pa t ap konsa. Lens! Ou preske fin lave veso yo? Veso w ap lave a? Oh! Termine la kiz bagouy la fi. Sa w di la? Termine a kiz bagouy la. Sa Lens di m la, Lens sa pa w ap joure m? Gad de grimas mesye, kounya m fin fè yon timoun, kounya men l ap pale pou m pa ka tande sa l ap di m nan. Eu tô te xingando? Men, men, ah ou di m chingang? Sa k chingang nan? Hey, men radòt! Tá bom aí, tô saindo, Zé. Lens, vin pale w Lens! Kisa w di m nan Lens? M pa tande sa w di m nan non Lens. Tô saindo. Lens vin m pale w. Fout bouda w chita. Lens, m se ayisyèn, papa w se ayisyen. Pale pou m tande sa w di a. Tô saindo, caralho. Gad de grimas. Lens demaske w de fanm nan tande. Kalay, sa k kalay la? Men grimas mesye, kounya menm m fin fè yon timoun, timoun nan ap pale, men lap joure m pa ka konn, m pa ka konprann sa lap di m nan. Hey! Nan peyi etranje gen bagay pou wè wi. M pa ka, m pa ka bat li, m pa ka tire kou sou li. E lang peyi a, kisa m ka di? M al fè yon ti kouche non. Yo men, epa misye pa isit la menm men. Misye lwen a manje lap panse. Kèt men. Non, m ap panse avèk ou. Avè m? Wi. Sorry. Non, paske mwen e sa n ap tou defann anba sa, pran fanm, pran masisi, pran masisi. Ki moun sa? Ki moun? Ki moun ki fè bagay sa? Misye, misye. Ou pa t sonje sa k te pase la lòt jou? Sa k te pase? Bon, ok, n ap leve la. Sa k te pase ankò? Ok, frè m, w a bay rezilta a pita. E ti misye sa yo. Ou pa sonje ke, ban m di w, misye t al pot madanm Woody plent. Pou senp kreyati. Hein? Pou senp kreyati. L al pot yon nouvèl ale, l al di madanm Woody konsa, pou l pale Woody. Pou l fin pale a madanm Woody. Li di, ti fi an ka menm gade sekrè. Ah, monchè. Non, e pa. Fi a pran misye l voye l anlè. Li pa trape. Li pa trape. M ap di w, m wè fi a ap mache tou tris, tris, tris. Eh, sa w te konnen, li t ap mache tris. Sa w te bezwen la. Li pral te pran kèk nouvèl de mari l, kounya m t al chèche yon fason pou m te di sa. Ou te konn sa mari l te genyen? Kisa mari l te genyen? Talè, ban m di nou. Sa vle di si nou pou n al di yon moun yon bagay fòk nou mande l yon bagay, fòk nou mande l pou l ba nou kòb oubyen fòk pou l ba nou manje pou nou pote yon tripotay ba li. Sa fout ou se pa kèk tripotay ou bezwen al bay al lage nan kòlèt bòkèt ou. Ban m di w, ou wè mwen menm, m pa janm nan tripotay a moun. Sa w wè m ap di a m di l nan boul figi w. Men ou menm sonje m di w sa? Y ap pete fyèl ou nan visye. M konnen sa, men ou menm veye pou yo pa pran w tou, m di w sa. Sa misye, misye. M ap panse nou la. Jenn gason ye menm, sa k pase? Bon mwen m ap kite baz mwen. M ap kite nou. W ap kite baz la menm? M ap kite baz. Poukisa la? Nou twòp pawòl pale nan baz mesye. Talè, fon ti chita, fon ti chita. Woody poko vini. Ou pa ka kite baz la sa menm. Woody poko vini. Ah monchè nou menm, mwen m santi baz la ap fè m, li p ap rete m byen. Tann Woody menm. Woody gen pou l vin nan baz la. N a bay misye nouvèl mwen, n a di misye konsa. Ah monchè, ou pa ka bay nou pa ka bay nouvèl pou monchè. Tann Woody, li pa, Woody pa twò lwen la. Ah monchè men. Mesye. Bon pandan n ap di sa menm misye parèt la menm. Pa gen frè. Ou pran Bondye ret a mesye. Sa nou rele m la menm. Mwen met mouda m atè. Monchè, lè w pran plas la, se mwen ale. Ou konn sa m ap ri la? Woody k ap bay respè. Li pa bay misye respè paske l konnen kisa misye ka fè. Pa fè m leve non. Non, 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 mesye, m ap trase egzanp la pou m Ou konn sa k pase? Oh, mon amour chéri, sa kote w? Ma ou vini wi. M ap vini baby chéri. Sa w fè anndan la menm? Ah ok. Sot met kò a fre? Wi. Ok. M ap ale, m konn bagay yo menm. Fò w di m te konnen, m t ap tou met kwafe pou ou. Sa ka fèt. Sa ka fèt, cheri. Non, la, kòman w ye la, cheri? Mwen bèl, w ap bèl depi yon jou, sa k pase? Sa vrèman bèl. Mwen konnen, mwen te achte la, lòt achte la, sa non, koulè a, koulè a la, bèl ti Ah, ok, ok, ok. Bèl la. Sa k regle m. Ti bagay fòm chè, ap veye sou mawon. Apre sa, sa regle. Non, men. Ou poze? De m pa pou la. Ou konnen, m te di m ta bagay pou ou, men. M ale ba la, m pa vini. M pa konn sa w fache. Ou pa jwenn li. 24 desanm la ou mete wi. Manti. Ou konnen ba, ou konnen ba konsa, kont fèmen yo. Ou konnen, fèmen yo. Non. Mèsi cheri, mèsi, mèsi. Ou konnen m di w sa, cheri, ase ou fè anpil bagay pou sa, ou konprann. Mèsi. M di w sa, men m pa ta swete, Ou konnen m pa wè w. M pa wè w. M pa wè w, m pa t byen menm kounye a. Mwen alèz. Mwen alèz, wi. Ou kwè sa? M pa ta swete jan w ap karese m la epi pou twonpe m non cheri. M p ap fè sa. Ou p ap fè sa? De ou ban m tout sa m vle, tout sa m bezwen. Poukisa yon fi pral twonpe yon gason? Bon, dèfwa fi yo konn gen tout sa yo bezwen, tout sa yo bezwen, tout sa yo menm ap rejte menm. So, yo fè l, bon, m pa ka di. Gen anpil nan nou nan baz la la, mesye. Gen anpil nan nou. E trèt nou ye? Ou konn sa k rele trèt la? Monchè, pa la moun w ap pale a, men nou pa kab di se trèt nou ye, men. Se trèt nou ye. E pa manti non, Maxo. Se trèt yo ye, men. Maxo, fon ti chita, fon ti chita. M p ap chita ankò, monchè. Se trèt yo ye, men. Sa pa enterese m ankò. Se trèt yo ye. Pa fè sa, men. Misye radi, men la, l pote madanm mwen rapò pou mwen, men. Ou wè sa m ta di w la? Nèg ki sou moun anpil, ou konnen, baz. Ou wè sa m ta di w la pou manje. Nèg ki sou moun anpil pou manje, men. Vye tèt ou. Pou manje, l fè sa, wi. Vye tèt ou, men. Li visye twòp, men. Ki jenn gason. Mwen ka trase yon egzanp la tout bon. M ap trase egzanp la, wi. Epi m ap trase l. Monchè, m ap di w yon bagay menm. Ou avan w trase egzanp la menm, mwen m kite baz la. M kraze kite sa menm. Dakò mesye? Se te yon plezi menm. Dakò? Dakò patnè m. Dakò. E pa manti vre non men. Si Maxo te bon zanmi m menm. Maxo te ka ba m bon konsèy la menm. Ou wè l kraze kite baz la. Li pa bon pou nou paske nou wè nou la m pa kwè nan nou. M pa kwè nan nou vre non. Ah monchè, w ap pale kaka. M pa kwè nan nou. M pa kwè nan nou. Genlè se menm bagay la nou ye menm. Se menm bagay la nou ye menm. Se menm bagay la nou ye, m pa kwè nan nou, se menm bagay la nou ye. Gade wotè misye menm. Se menm bagay la nou ye, m pa kwè nan nou. Paske egzanp la pa lwen. Bò kote nou an ye. An deplase kote menm. Kote sa m kite, li pa lwen, bò kote nou an ye. Deplase la men, e pa lwen, e pa lwen prale menm. Epi tou m ap. E ba m di tankou menm. Tankou mwen, e ou menm ki te al chita avèk masisi a ou t ap pale a. Ki bò la? Mwen, e sa k fè m te lage l nan baz la la. Lè m di konsa gen nèg k ap pote ale, gen nèg k ap pote ale tou. Tankou ou p ap janm kite? Men mwen m p ap kite ou menm ou p ap kite tou. Mwen k ap fè lòt la kite. Ou te nan baz la la kounya la, ou gentan kite nou nan baz la la, w al jwenn masisi a. Sanwont, visye. Y ap pete fyèl ou nan visye. Gade eta misye. Tout nèg yo vire nan baz la menm. E misye ki t ap trase egzanp. Fò m trase sou li anvan. Fò m jwenn bòkè lòt. M ap trase egzanp la sou misye avan menm. Cheri, ou gen tout cheve sa yo nan tèt ou? Gen 2 mwa pou nou pou al nan salon. Non, desanm rive. Desanm rive men so. E ou k mennen m nan salon cheri? E ou m ap tann pou mennen m nan salon ou fè. Bon, m panse m ap fè sa. M panse m ap fè sa epi ou konnen pou desanm nan fò n byen pase. Fò nou fre, fò nou pati la plas. Yo! Wi, m kontan renmen bagay sa. Wi, fò n ale nan. Wi, m kontan renmen fè ti mache. Wi, fò n ale. So, n ap just relax. So, m panse, kisa w te fè la menm? Ou pa t fè nou manje? Ou konnen fò w pa soufri bèt. Men, yon byè klan, ou p ap bwè biyè. Non, m p ap bwè biyè. M p ap bwè biyè, paske ou konnen m ap bwè pita. jwenn samdi. Wi, nan lè a yo. So, pa gen pwoblèm non, babe. Sa n ap fè, n ap antre pou al mezire rad yo? Wi, mwen mezire, mwen sou si mari m konn achte. Pa gen pwoblèm, cheri, ann ale. Ah ben, ok. Li soti, lè w tande l antre, li soti l al nan baz li la, li bliye. Li bliye si l kite yon moun deyò. Men, lè sa pase mal, lè sa l a di se mwen ki pa bon, epoutan. Bon, li jwenn avèk Lens ankò. Lens pa respekte m nan kay la, men Lens pye l poudre menm jan avèk papa l. Li soti lè l vle, li antre lè l vle tou. Ban m wè si m jwenn. Men nou wè, telefòn nan sonnen san repons. San repons. Pase pou l soti avè m, li pito l al nan baz. Kite l. Hum, m p ap di l anyen. E pa manyen m, pa manyen m. Ou manke kraze telefòn nan. Pa manyen m. E sa m pa renmen avè w la, tande. E sa, ou pa t ap janm renmen sa avè m tou non. E sa m pa renmen avè w la. Ey, pa fè m bagay konsa. Ou tande? Pa fè m bagay konsa. Dwèt sa desann li. Pa fè m sa. Ou tande? Pa fè m sa m p ap fè w. Ou sonje sa m te fè w deja? Pa fè m sa m p ap fè w. M di w sa. Epi veye zo. Pa fè m sa m p ap fè w. M tou santi m pa nan san m deja la. Oh, ki lakiyèl ou pa nan san w? Santi m pa nan san m deja la. Ki lakiyèl ou pa nan san w? Veye kò avè m. Epi veye kò avè m ankò. Tèt chaje. Ban m di w. Kounye a sèl sentiwon w manke pou leve sou mwen la, di. Ou pa wè sèl sentiwon w manke pou lage sou mwen sèlman? M ap pale ansanm avè w, ou moute w moute w moute. Yon sèl bagay tou ou pa ka bat mwen. Kisa m di w? Ou pa ka bat mwen. Kisa m fè di w? Ey, pa manyen m. M pa fin di w la pale, Pa manyen m. M fin di w sa. Pa manyen m. Pa fè m bagay konsa, ok? W ap rele frenk sou mwen, w ap rele frenk sou manman w. M pa pè w. Ey, ey, chita. Ey, pa manyen m. Se ou, ou pè menm pitit la w fè pa respekte m nan kay la tou? M ap pale ansanm avè w paske w ap bay, w ap bay zanmi w yo plis enpòtans pase m epi w ap, w ap, oh gade! Ey pa fè m sa m pa fè w tande! Mwen sa m dakò wi! Pa fè m sa m pa fè w! Mwen sa m dakò ankò! Wè mwen menm ansanm avè w dezòm pèdi! Dezòm pèdi! Bon pase! Kèt! M gen la fanm, fanm sa gen dwa pi rèd pase m. Mwen menm ou di. Kè m mande Bondye, m tonbe sou pye tomat. Mwen menm ou di m kraze l sèk. Hum! Wè, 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 wè sa, sa pase sou nèg yo? Sou li m ap pase ray la. Sa m nan baz la pou kò m la menm. Baz la te deja kraze deja. Sèl ti soumoun ki rele, m pa menm sonje non ti soumoun nan menm. T ap pale tenten, m gen pou m fout l yon zoklo. M se pa m pa pale tenten menm. Poutèt ki fè m t ap pale avè w, kèlè se t ap pale kaka. Si yo panse se deja visye deja kounya chak kote l rive pou l al ba yon tripotay. E y ap pete fyèl. Wè m kanpe a la, m konnen l pa ka pa pase nan mwen. E sou moun li ye, li nan tout kwen l ap chache manje. M pran ti tèktèk ansanm avè l tou. Li a tou la, li pa pase nan kwen m la, l ap chache manje. Kanpe la men, depi nan pou m pale pou kont ou men. Sa fè konsa travay nan peyi a menm. Sa k gen? Koze. Apa ou menm? Apa ou se moun nan baz la? Oi. Ou wè misye menm? Manman, e pa m pran piti ansanm avè nou. Chè, misye m tounen baz la la, misye gen wotè. Wotè pou kisa? Gen wotè. Bèl ou gen visye menm. Gon fanm ki toujou la, m pa ka fè, gon jan manje apante menm. Ba manje manje kay. E, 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 ban m pale. Pa touche m pale, pa touche m papa. Sou moun. Misye rankontre yon moun nan wout li pa menm konn kiyès li ye. Li kòmanse ap pale, ap pale, pale moun mal, pale moun mal. Ban m di w, e nou de a t konsa wi. Yo depoze men nan kòlèt li. Li pran, m tou pa gen fòs pou di a moun ap rele m. Pran pou ti kote. Ou pa ta ka gen fòs vre talè. Ou pa ta ka gen fòs vre paske w ap mache mache tout kote. M ap tann w ap mande m kòb. E kòb la w ap mande m kòb pou al manje. M pa pran kòb. Yo fin ak misye la, yo fin ak misye la. Misye pa misye. E baz la, e. Misye bonè, wi, jan l ap ba la la. L ap ban m kèk ti senk la. Maxo men, bè Woody, nèg yo men. Bè Maxo. Nèg sa yo kraze baz, nèg sa yo kraze baz. E ti. m di w, depi m koko de sa tout ansanm avè m. E pa nou mennen m nan baz kraze, nèg kraze baz mwen, nèg yo mennen m. Sa pa ka poze pa la, nou prese, ou prese pase nou. Piti sa cho, mesye. Misye genlè anlè. Anlè, ban m di w. Ou konnen Maxo avèk ti bout choukout la, li te gran moun. Li pa janm rete vre baz. Pa janm. Men ban m di nou tou, mesye. Nou gon sans sou nou tou, mesye. Nou gon ti sans sou moun anpil. Nou, m fèk parèt wi baz. Retire m nan nou la. On ti moun ou ye, ou fèk parèt, ou poko konn anyen. Nèg sa, ou wè de nèg sa w ap gade a la, ou wè de nèg sa, kòm m tande sot met men nan kòlèt misye. Misye, sa tèlman sou moun. W ap pale de tèt ou pa pale de, w ap pale de moun, w ap pale de tèt. Misye li menm. Gen nèg a fin pale menm. E ti kokorat ou menm. A pa fè mechan. M konnen m ti kokorat, m konnen m ti kokorat. Non, w ap pale. Baz, ou kanpe twò pre m. Nou ba yon lè, nou ba yon lè, nou ba yon lè, misye sou moun. Nan sou moun, sou moun nan tou baz. Nan mitan nou la. Ok. Nan mitan nou la. Se pa m di mwen la? Men, Depi o kòmansman ou te la. Diskisyon. Yo, men nou menm. Ou byen sanble avè l tou. Eh, pa sa. Ou byen sanble avè l. Sanble nèg k ap pran l. Ok, mesye, eksplike m sa k ap pase la. M pa bezwen sa k ap pase la. Epi se menm pou fè yon bagay, li fè li pou oh, ann ale monchè. Men koze, men koze, men koze, gad ti kòlèt nèg la. Si m ap yon nèg manje, m ap gad kòlèt la. Li gen wòl yo tou, li gen bagay. Nou te pran towo sa vre, malgre l pa vle wè m nan. Li dèfwa l toujou bon pou mwen, li ban m yon ti kòb lè m grangou. Yo wè misye ap pran m nan la, e bon nèg li ye tou. Si nou te pran misye vre, misye te ka fè yon bagay. Men, nou pa pran misye. Ban m di w sa, gade. Menm yon kalòt pa ka kite. Ok, nou di n al dèyè n al dèyè yon lòt nèg. Nou vin la avèk yon lòt nèg, mwen vin la, e ranse sèlman la, e kakakakaka, li pi mal ke masisi. Men gade ti, menm ti kòlèt li tou, m pa. Kòm se 3 papiyon k kale. Ou konprann? 3 papiyon m pa ladann baz. E nou e nou menm ki pran misye ap kanpe nan baz la, ki nou nan baz la pa fè wè misye ap di nou tout pawòl sa yo. Ann ale. Li te lè pou te deplase deja menn. Kase baz sou nèg la mesye. Yo, se yon plezi men la se mwen se nou 3 papiyon.